Bò lanmè a, pa m pa janm wè w pase nan zòn bò lakay la menm. M pa janm wè w menm, sa w fè? Sa m pral chache nan zòn bò lakay ou menm? Ah, monchè, w konnen patnè pa mouye, fò w toujou ban m bri, monchè, sa m di w la. Fò w toujou ban m bri. E lè n ap vire nan lari a menm. M wè w pa ban m ti plezi menm nou soti ansanm menm. Kwat ki kwat sa yo ye? Ah, kwat se de piti menm. M pase lòt bò a la. Piti ou di mwen? Piti yo pou mwen kal bay. M tèlman sezi men. Nèg yo fin bat mwen. Men wè menm mache pa mache m al lakay mwen. Twò vye band yo. Men ou pa ka di m de piti pou kite pa. Wi. Yo, piti a tèlman frajil men. Piti a gwo pe gwo pa fè konsa men. M tèlman sezi frè. Ou konn sa m fè? Ah! M tann nèg yo fin bat mwen menn m reziye m gade tout moun yo la menn. Konnen m te ka fè kèk kou, men ou konnen akoz m ta de nèg menn. Ki de? E pa de piti? Yo pa menm nèg yo pa menm wout avè w? Non, m pi gran ke, m pi wo ke nèg yo, m pa konn si m pi gwo pase yo. Men nan kò m pi gwo pase nèg. Nèg yo ban m yon kal menn, wè. Ou kite nèg yo? Nèg yo tèlman bat mwen menn. Bagay sa fò la te konnen moun ki, e moun ki ta vole rakèt. Monchè lanbè, e kote w m te vini pou wè sa w ka fè ak nèg yo mwen menn. Pase. M ap tann la, m panse nèg yo toujou konn pase la, m ap tann si nèg yo ap pase menn, pou ede m menn. Di m kisa w ap fè menn. E pa de piti ou di menn? De piti menn, de piti. Ou konnen mwen? Non, depi lontan ou konnen w frajil. Ou konnen w frajil monchè, gad kòman w ap fè. Men li pa ka yon sèl nèg te kite de piti pase monchè yo. Se frajil anpil menn. Èske w si nèg yo pase nan zòn nan la sienm? Non, ou konnen nèg sa yo toujou pase nan zòn nan. Petèt nèg yo gon on baz anba a menn, men m pa konnen. Men peyi sa, peyi sa kounye a mwen k pral dirije wi menn. An, pito w fè sa menn, pa tou lage kò m anba w tou menn. Pase nèg yo, nèg yo ap pase nan zòn nan menn. Nèg yo ap pase, an nou fon ti poze la pou nou wè. Depi nèg yo poze menn, api wè m ap voye w sou nèg yo. Oke? Depi nèg yo vini la, nou pa ka pa mare nèg sa yo menm. Oh, Lanbè. Sa yo mwen a, a vle di yo menm ki te bat ou a. Wè si w konn te konnen menn, men nèg yo ap vin. Di, a pa ti nèg sa te goumen avè w la. M sonje lè nou te bat misye lòt bò a menm. Ebyen la i fè bann bon nou. Bon, ki sou kouri la baz. Way vin ak yon wobo baz. Gad yon wobo. Depi m wè, m pè wobo sa menm. Sèlman, ok. Yo mesye mesye menm m ba nou mesye. M rele misye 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 ap vin kare tankou ey ou menm poze w ou te mechan pou fwa pat bat nèg yo. M rele misye misye ap vin kare tankou machete sa w ye menn? Machete w ye menn? Mande misye sa k te pase. M konn sa k te pase wi. Nou pa wè sa k pase André Michel? Se mwen k bat li konsa. Nou wè Anèl? Se mwen k touye l. Se mwen k touye l. Nou wè mèt André Michel? Se mwen k bat li mesye. Se mwen k te bat li. Nou wè jan figi l wo? André Michel te pran kou wi. Mesye bo pye m mesye. Menm ou menm, vin netwaye. Bo pye m. Vin netwaye pye m. M ap tann ou la kounya la. La sote ban m yon kal avan vin netwaye pye m. Mesye bo mouda. Kòman ale a? Bo mouda m mesye. Netwaye, netwaye. Netwaye. Ou fini? Epi mesye fè wout nou non. Oh m pa ka wè ou menm fin fè wout la e lè fini tou lè w prale m pa ka pa bon bay. Manman. Ale vit non mesye. Ale vit mesye, vire kò nou ale. Epi gade. Mèsi anpil. Yo, wè m santi a kaye. Bay mwen te tèlman sa. Men ou sou kont ou wi menn. Monchè, lè fini ou konnen sa fè m plis bay. M wè nèg la ap vini ou pa wè m vin sou piti a ki te ban m 3. Antoulèka, nèg yo deja ale, mwen m pull up kò m tande, n ale freo. W anpeche w a kite yo kwaze avè w nan wout la. Non, nèg yo pa pran wout avè m ankò. Mwen m deke sa sa ti lema fè a. Sa pa Ou wè bo tèt la baz. Sa pa ka Tèt mwen fè m mal menn. Pou ti lema. Ti lema ki te rete a nan tèt mwen ankò non baz. Pou ti lema ede nèg fè m bobo byen nèg m pa menm konn Fè m siye byen menm baz. Mwen menm m pap ka nan bay sa baz. Bay m pa janm fè baz menm bay menm sandal ki nan pye m baz se moun pou bay bay netwaye pou mwen. Menm fi m pa bo tout fi bo tankou Natacha menm Natacha m pap bo m pap bo sandal moun. Mwen menm baz. Bay sa. Mwen menm wè zanmi lan mwen kite mwen kite. Si w vle si w vle ou pa vle dayè m konn wè ti nèg sa anba a la rete m pral kot bèl anfans. Kot bèl anfans lan m prale. Ok baz. Ou menm si w vle ale ale. Si w vle ale ale. Mwen wè m tou retire kepi a nan tèt mwen m pa ka mete nan tèt mwen ankò. Ok. M foure kepi a nan pòch mwen. Kot bèl anfans m prale si w vle apre tou men ret la. Mwen prale baz. That's kay bòs la menm. Sa bòs menm. Bèl anfans! tire, man. Wi, bòs mwen. Misye pral kraze. Se bòs la? E bòs la? Atan kon bòs. Sa nou gen? Kote m vin la menm? Sa gen? Kote se ou menm ou konnen k ka ban m solisyon. Bon, avèk on nèg ki sot fè on derespektan avè nou anba. Ki nèg ki manyen w? E, on vye ti nèg kòman yo rele? On nèg ki konn ap mache ak kepi, devan dèyè gon kepi. E, twal, jeans. On ti men li, lè l ap mache kare, man. L ap mache kare. On ti leman, i ranse avè m. M bay de zoko, anben talè a n ap pase anba la. Yo fè kò sou nou. Ata te di sou nou kareman nèg la fè nou bobo. La konn nèg fè nou bobo. E, m de, nan, m kwè. Kounye a m vini lage dosye a nan men w, w ap ban m rezilta. Mesye, Labèg te ban nou kou. Paske se sèl ou menm m konnen k ka ban m rezilta. Afè pa mouri. Si Lanbè, si w di m se Lanbè k ba w kou. Epi frekan kon fè m bon do wi baz. Non men talè m ap jere sa. Lanbè di ba w kou wi. Mwen nan wi baz. Epi wè semèn sa, pa gen Lanbè, se mwen k fè. Mesye, pa tenten a whatever nèg la baz. Mwen nan wi baz. Bon m di w. M pa vin la vin kraze ti kayo a la wi baz. Kòm mwen deja pa bèl deja pa m gade. Kòm i di m tou, an, i di nou sa tou. Fè nou konnen se li ki te bat mèt André Michel. Enben fè i pi mal ke sa ki te fè mèt André Michel la. Nou mèt ale, m ap jere sa. Ok. Dakò. Fè pi mal ke mèt André Michel. Epi mesye, pa pran m pou kòk batay, lè nèg fè nou yon bagay, pou n ap vin di. Mwen m ap fin bat misye la, men pa pran m pou kòk batay, nou mèt ale. Yeah. Se nèg yo di m Lanbè ba yo kou. Bon Lanbè konnen se mwen k bòs nan zòn nan, Lanbè ap fè m sa. Lanbè pitit, jwèt a nou de. JPP afè pa m, m p ap kite misye vin bat JPP la. Pral fann dyòl li, m pral antre la, Lanbè, plen moun ba w bal. Ou sezi wi la. Pa bezwen etone, e mwen k la. Ya, bèl anfrans pral fout moun anba bal. Wè sa m di w la? Ey piti, pale m byen. De nèg sa yo te bay kou a, pale m. Leve de men w anlè. De men anlè. Sa k pase? Vagabon, m pral montre w. Yes boss. Yo se gang. Misye pral kraze peyi a. Ey fwat ey. Ou prè pou lanmò sa a baz. Pral kòmanse fout ou bal. Sa misye ap fè la? Yo boss, gade mwen nan zye. Pèp ayisyen nou pral Gad mwen fiks. Te m di w. Yo tire yo voye yo tire m oubyen makak ou vin. Bal ap fè kaka la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Wa menn se jwe m t ap jwe wè de gon bagay. Yo te m di w. Pase wè gon bagay ki nan lavi an. Wè m pral di w yon bagay ki fò. Ou wè si chak fwa yo te gon moun tiye moun yo te fè menm jan avè m, ki vle di ke yo pa t tiye moun nan tout bon vre, peyi a t ap kanpe. Ou pa tiye m tout bon. Non monchè. Yo voye w tiye m, ou pa tiye m. Non monchè. Enben mwen menm kounye a m pral tiye w. Enben, ou pa lese m voye.